Trap la poko soti mesye m gentan anvayi l konsa. Gad yon ti pèp mesye. Grâce à la miséricorde mesye. Kanmenm, la parole est à la défense. Ok, paske kanmenm bagay lan pase se de li menm ke l konsène. Li gen vèsyon pa l pou ke l bay tou. Petèt li gen klarifikasyon pou l pote, rektifikasyon pou l fè, petèt istwa ajoute oubyen li pa byen eksplike paske tout istwa, istwa ou tradiksyon egal trayizon. Konprann? Tradiksyon, trayizon. Petèt moun ki te ba nou l lan se pa konsa l te ye vre, petèt ke l pa t gen fiyanse vre, petèt ke se yon videyo ki pase lontan, depi menm avan l te gen fiyanse, paske ou pa janm konnen, paske deja nan videyo a nou wè l trè jèn pa rapò a jan l ye kounye a. M pa konnen si se petèt remak pa m, m pa konnen si se filtè ou dimwens, men m wè l te pli jèn. Petèt sa fè lontan, petèt menm avan l te gen fiyanse, si l gen fiyanse vre. Èske w konprann? Men, gras a la mizèrikòd pou li. Gras a la mizèrikòd. Bon, premyè fwa ke m soti m pale otou de sijè sa, paske, mezanmi, m pa t ka pale, man. Twòp, twòp moun gentan pran ti tap nan, oh, ah, ah, ay, kanmenm, fò paran ti dam sa ba l yon psikològ, paske se grav. Fò paran l ba l yon psikològ, paske bagay lan vreman di, man. Donk, fò m ap enfòme nou tou, lòt semèn nan, nou pral gen lòt sijè e sou paj sa, a karaktè enfòmatif e ekstrèmman enpòtan. Ok, so, n ap tann nan jou yo, m ap ba nou tout nouvote k ap pote. E, please, m mande gras pou li, ok? Gras pou ti dam nan. E pa touye l plis mezanmi, pa touye l plis mezanmi, n gentan fè ase, ok. Ba l chans lan, kite ti dam nan pran leson pou ke l pote rektifikasyon l ap gen pou l pote yo. Konprann? Donk, bon, se te la petite blague, ok.